Bonswa tout moun, bonjou moun ki ap gade maten yo. Se yon reyèl plezi pou m avèk nou aprèmidi a e pou nou kapab pataje ide. E m ap di tout moun mèsi ki te abòne sou chanèl mwen an. M ap di moun ki poko abòne pou nou fè sa, pataje avèk zanmi nou, pataje avèk fanmi nou. Epi pou nou koze ansanm. Yeah. Mèsi anpil ak tout moun e nou pral pase yon bon ti moman ansanm. Ti sijè m jodi a, jan nou wè l make, se valorize moun ki nan vi w la, pou lè li pa la, pou w pa plenyen, pou lè l pa la, pou w pa regrèt, pou lè l pa la, pou w pa mache pèsekite l. Valorize l pandan ke nou gen tan. Gen anpil koup ki ap plenyen, ki di konsa ke ex mennaj mwen te sesi, ex mennaj mwen te sela, e moun ki nan vi m nan kounye a pa konsa, men ki valè e respè moun nan te konn ban mwen, men kisa l te konn fè pou mwen, men kisa l te konn fè pou mwen. M ap poze tèt mwen kesyon, nan tan sa, lè tout bagay sa yo t ap pase, ou te santi w alèz, ou te santi w dans le bain, poukisa w pa t kenbe opòtinite sa, ou pa t fè yon fason pou te kenbe moun sa? Ou pa t viv avèk li nan yon fason pou te kapab jere li. Ou pa t kapab ba l, ou pa t ba l plis lanmou, ou pa t ba l plis love, ou pa t ba l plis ou menm pou te wè ke si sa te ka mache. Paske tout moun, si w wè moun nan gen de, twa kalite lakay li, se quelque chose, paske gen koup ki di konsa ke, ah, se nan sèl bagay entèl bon. Gen koup ki di konsa ke, ah, entèl bon mwen tèl pati. Men si w jwenn 3, 4, 5, 6 kalite ke w ap chèche kay yon moun, fò w fè tout sa w konnen pou w kapab kenbe moun sa pou demen si Dieu veut, moun sa pa vin tounen ex ou. Pou demen si Dieu veut, lè w vin rive gen yon relasyon ki pi seryez ansanm avèk yon moun, ou oblije ap back, ou oblije ap tounen pou w al retounen al jwenn moun sa, pou w wè si w a santi menm moman sa yo, si w a santi menm sansasyon sa yo te konn santi lontan ansanm avèk moun nan. Li pa bezwen rive jiske la ke w tou kenbe moun nan, paske se si e sèten, nouvo moun ou vin genyen an, ou wè ke l gen anpil defo, ou twouve ke l gen anpil defo ke w pa kapab, e ke ou gen nostalji de lòt moun nan. E m ap rive, mwen gen yon moun mwen ki te poze m kesyon sa, ki te di m konsa ke poukisa lè w fè tout sakrifis ki genyen, an sa se yon fi ki te poze m kesyon sa. Tout sakrifis ki genyen ou fè pou yon nèg, epi nan demen si Dieu veut, nèg sa li pa janm ba w atansyon, li pa janm pran sa an chaj, se kòmsi ce n'est rien. Ou konn dwa leve a 5 è di maten, ou fè manje, ou fè tout afè w byen, ou lave, ou pran swen, ou pran swen timoun ou, e ou fè tout bagay pou moun nan kapab santi l dans le bain, men sa pa gade moun nan, moun nan pa janm, moun nan, li nan kay la, li fè tout sa l gen pou l fè byen, men li pa janm fè w santi ke, e tout sa w ap fè yo gen valè vrèman nan zye w, poukisa? Ebyen, m pral reponn nou poukisa. M pral reponn nou poukisa. Mwen menm mwen wè, paske ou pa pote atansyon avèk pwòp tèt pa w. Si w pa pote atansyon ansanm avèk pwòp tèt pa w, moun nan li menm li p ap kapab ba w atansyon. Paske wi, w ap kraze kò pou moun nan, w ap fè esklav pou moun nan, w ap leve 5 è di maten, 4 è di maten, w okipe moun nan, w fè bwat pou li, e ou lè l vini, de mèm, ou fè zong ni, ou sesi, jan tout moun yo konn ap di, ou fè tout devwa yon fanm. Epi, demen si Dieu veut, e lè w gade w wè, moun nan li menm li pa pote w atansyon ke w ap tann nan. Paske w pa bay tèt ou atansyon. Pran yon ti tan nan atansyon ke w bay moun nan, bay tèt ou l. Pran yon ti tan, di bon jodi a fò m fè zong mwen, jodi a ban m penyen, ban m al, ban m chanje look. Paske m pa ka di w pa penyen, paske tout moun penyen. Ban m chanje look, ban m fè yon lòt bagay. Bon ok, ban m pran yon inèdtan ban m al nan gym. Ban m pran yon inèdtan bon, ban m chanje rad mwen yo, oubyen sa m gen la m vann, ban m mete lòt bagay. Fè yon bagay ansanm avèk kò w, atansyon moun nan pral vin jwenn ou, l ap di, sa entèl gen l chanje konsa, sa entèl. Bay tèt ou yon ti tan tou paske w egziste. Paske m gen lenpresyon, atansyon ke w bay tèt ou a, se li menm moun nan pral ba ou. Sa k fè yo di depi w pa renmen tèt ou, l ap difisil pou jwenn moun renmen w. Bay tèt ou yon ti tan, bay tèt ou yon ti lanmou, bay tèt ou yon ti love, ok? Se repons sa m gen ansanm avèk zanmi m nan ki te poze m kesyon an. E poukisa lè w valorize yon moun, li menm, li pa bay atansyon, li pa valorize w menm jan ansanm avèk li. M ap di nou sa, mesye ap plen anpil, paske medam, mesye di konsa ke vrè solisyon pou yo te kapab jwenn, se jwenn yon fi ki pa gen ex. E gen anpil fi tou ki ap plenyen menm bagay la. M kapab di nou sensèman, vin gen ex la, m p ap di se nou menm, paske gen defwa tout sa w fè li pa mache pou ou ansanm avèk yon moun. Ou p ap kapab rete ansanm avèk moun nan. Men fè si ke w fè tout sa w te konnen pou moun sa, demen si Dye ve, lè l vin ex ou, pou pa bay moun ki nan vi w lan pwoblèm. Paske si l bon, tou ret avè l, tou ret avè l, pou ou pa bezwen al rive gen yon lòt moun ankò. Èske w wè sa m di w la? Oubyen pou w rive gen yon lòt moun, ou wè ke sa te konn ba w pwoblèm, bagay sa ok. Lè w vin avèk lòt moun nan, ou wè a, entèl te pi bon, entèl te pi bon. Ou bezwen tounen avèk e, men poukisa w vin avèk, prefere w te ret avèk ex la, jere l avèk pwoblèm. Lè fini gen yon bagay m ap di nou tou, medam ansanm avèk mesye, tout moun gen defo. W ap kite yon moun pou defo ke l genyen, w ap rive devan w ap jwenn yon moun ki genyen defo pa l plis defo pa lòt moun ou an te genyen an. Se di ke tout moun gen defo. Kouri pou defo, w ap toujou tonbe nan defo, paske nou menm ki sou tè a, nou pa pafè. E sa ki enpòtan, se aprann kole mòso, aprann padone. Epi pou nou avanse, mwen m kwè nan sa anpil, m kwè nan padon, menm si gason ayisyen se pa bèt ki janm bliye vrèman, ki pa janm padone vrèman, paske menm si 10 an, 15 an, y ap repete w menm bagay la, maten, midi, swa, nou konn sa. Men aprann padone medam, aprann padone, aprann kole mòso yo. Ok. Aprann padone medam, jan m di nou an. Gason ayisyen yo, 10 an, y ap di w menm bagay la. Wi, m konnen, se si, gen anpil moun ki ap plenyen pou sa. Anpil moun ap plenyen. E m ap di w tou, kòmsi lè w genyen moun nan nan lavi w, antanke fi sitou, paske fi renmen plenyen ke gad kijan entèl pa bon, gad kijan entèl pa bon, gad kijan entèl pa bon. M ap di w sa jodi a, ex la w ap gade a, ou sonje ke tan ke w t ap viv ansanm avèk li a, ou sonje jan ke l te ye. Mentnan, se yon lòt tan li ye, se yon lòt ane li ye. Moun nan gendwa gen plizyè bagay ki chanje nan vi l. Moun nan gendwa gen plizyè defo ki vin ogmante ke w pa t janm okouran. Moun nan gendwa gen anpil chanjman ki fèt, ou p ap janm wè sa, w ap toujou wè moun nan nòmal. A la minit ke ou regresa nan vi li, a la minit ke ou tounen nan vi l, ou pral wè tout bagay pa mache. Oh, kisa m fè la? Gad yon move chwa m fè. Anpil fwa, medam mwen, nou fè erè sa yo. E fini, gon lòt erè nou fè ankò. Anpil, dèfwa nou konn rive devan nou regrèt. Zanmi. Zanmi se yon bèt ki fè anpil moun fè anpil, anpil erè. Yo toujou di w moun sa ki nan vi w la pa bon pou ou, gade kijan entèl ap fè w, gade kijan entèl ap fè w, ok? E, na, poukisa w pa pran entèl pito, poukisa w pa pran entèl pito? Pa janm bliye sa, zanmi w lan li pa pral viv avèk moun nan pou ou, se ou ki pral viv ansanm avèk li, ok? Gen yon fason pou jere tèt ou, pou konn kisa w vle. Kisa moun nan ap bon pou ou, èske ou wè entèl ap bon mwen, entèl ap bon mwen, ou kwè l ap bon mwen, m pa kwè non. E, ban m gade, li ban m sa, li ban m sa, li ban m sa. Ok, sa se kalite. Li ban m sa, li ban m sa kòm defo. Bon, ok, m ka viv avèk sa. Ok? Sispann, m pa di nou sispann pran konsèy nan men zanmi non, sispann kite zanmi deside pou lavi nou, sispann kite yo deside pou nou, paske demen si Dye ve, lè nou vin rive nou malerèz, oubyen nou malere nan vi a, anpil gason tou kite sa rive yo, anpil gason kite lòt zanmi gason ba yo fi, yo te gen bon ti mennaj yo, bon ti fiyanse yo, ba yo fi, yo marye 2 zan, 1 an, epi chak moun youn Tigwav, youn Leyogàn, ok? E sa rive souvan. M ap di nou anpil, anpil prekosyon. Mezanmi, aprann valorize moun ki nan vi nou an, aprann ba li lanmou, aprann ba li tandrès, aprann ba li afeksyon, aprann pataje sa nou gen ansanm avèk li tou. Nou gen 100 dola, pataje l, ba l 50 dola, pran 50 dola. Paske demen si yo pral di, gade m te gen kòb la, m pa t konn bay entèl, gade kounye a m bay vòlè sa, gade sa vòlè, gade sa vòlè sa vin fè m. Èske nou tande sa m di la pou nou pa regrèt, paske lanmou se yon bagay ki pataje, lanmou se pataj, lanmou se m padone sa epi mwen kontinye m ale devan. Epi gon lòt bagay ankò tou, moun nan nan vi w, ou wè l renmen w pase de grenn je nan tèt li, ou wè tout sa l ap fè pou ou, pa vre? Si w rive demen si ou pa konn lavi epi moun sa l pa la ankò, kijan w ap santi w? Ou pral regrèt tout sa m pa t fè, regrèt, gade pou sa m pa t fè sa avèk entèl, pou sa m pa t fè sa pou li, pou sa m pa t fè sa pou li. Non, pa kite nou rive jiske la, ok? Se te yon plezi pou m te avèk nou, mèsi, m ap mande nou abòne sou chanèl la, pataje.